Sa k ap fèt, sa k ap fèt, byenvini sou chanèl pa w la. Tchuiss Promo. Abòne si w potko fè sa, like, kòmante, pataje videyo nou yo. Tony Mix, DJ peyi a te live ak ti mesye fan kò l yo. 4 nèg ki met ansanm epi k ap mete plezi. Rele moun nan telefòn epi trip. Nèg yo te rele Tony Mix, men kòman sa te ye. Alo? Wi. Tony, DJ peyi an. Sa k gen la bon bagay? Anfòm, wi, se kiyès ou? Se kiyès ou ye Tony? Kòman se ki? Ki mòd pawòl sa? Se ki moun silvouplè? Tony, nan konferans lan pita, èske w pap jwenn nèg Chavèl? M pa tande, m pa tande sa w di. M pa tande sa w di an Tony man. Bon m di w m pa tande w, Bon m pa tande w tou man. Ki, brother, ki mòd ekspresyon sa men? Ou rele telefòn mwen brother, fò saj men, ou pa ka pale konsa brother. Brother, brother. Brother. Yo. M pa konn, talè, talè, talè. Talè, talè, talè. Tony. Yo, fò fucking tande m bro. Fò tande m tou Tony. Tande w de kisa? E ou menm tou de kisa men? Ou pi o o Tony. Brother m pa fè sa. Ou pi brother men, ou pi brother. Sa di? Sa di tou. Ou son espyon ye brother, ou son ranvwa men. Videyo sa anvayi TikTok, Tony Mix te live ak nèg yo pou ba yo sipò li. Ann al gade ansanm on ti pati nan live la. Ou pi o o. Se ka anba live la wi. Ou pi bwòdè. Ou pi bwòdè. Ebyen eseye rele m pou n wè. Yo, bagay sa just diferan men. Yo, antouka Tony, yo, anpil love, anpil love, anpil respè. Aprè yon nèg ki te vrèman fache men, yo, anpil respè men. Se sak fè yo, ou ka swiv tout sa nap fè nou oblije kenbe pye w kout paske yo, ou ba nou love la. Men kòman m ye men, kèlkeswa tandans yon nèg parèt avè l la, sa vle se konn sa l te ye a. Depi se bagay kòmsi ki ka rapòte nèg lan kòb, depi se ba nèg la ka fè non l, depi ba li ka vann tèt li ki kapab itil nou, ki pap detwi nou, mwen menm, ok. Yo Tony. Alo? Alo, Rony? Wo, Rony frè m! Mesye men Rony tande mesye bon nou chape Rony sak gen la frè Yow tande non Rony tande poko wè kiyès ou ye tou tande non tande Rony cheri tande cheri tande non èske lòt ala Jackson te fè nèg yo afè nan pa tande sa w di an men. Tande, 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 ok. Èske lè w te vin jwenn Blix ou te fè afè misye? Èske w di? Kiyès ou di w menm? Ou mande m tou wi menn. M pa konprann tou sa w di an menn. Tande, yo, fò ti kite travay ou a menn. Wi wi fo ti deplase fo ti deplase men. Oh tande ou mèt rantre ou mèt rantre. Yo, Tony, ou gade travay li pa ka fè sa. Yo, yo, nou pa ka fè sa. Tony, mesye, yo, yo, respè. Yo, ba, paske fò moun yo te gen sa live men. Kòmsi, pou moun yo te wè jan ke nou fè l, se pa yon montaj ke li. Yo, mwen m ap di nou men, mesye, kontinye fè sa n ap fè a. E nou parèt avèk yon bagay la ki nouvo. Nan stil pa nou an la, nou menm m sèlman ki konsa, yo guys, yo kenbe la. Mwen menm, nou gen sipò m nan nenpòt sa n ap fè. Paske mwen menm, m se yon nèg menm, moun sipòte m anpil menm. Sa vle di, kote ke m rive la, se nòmal pou m bay sipò pa m avèk sa k ap vini. Kèlkeswa sa n ap fè mesye, mwen menm nou gen sipò pa m. E 4 motherfucker ki met ansanm, k ap ba moun plezi. Ou konprann sa m di w? So ti mesye, m ap di nou anpil respè pou nou, kenbe la pa lage. Epi, m konte wè nou. Sa vle di, nou al nan pwogram, men pa gen moun ki konnen si se nou. Nou pa konnen, alèz. Yo pa konnen, yo pa konnen. Yo, Tony, ban m ajoute w grenn bagay. E, pa rapò avèk konjonkti peyi a, m vle fanatik yo konnen ke e si nou ta wè ke nou degize, nou met linèt, se paske nou gon bagay ki wrong, ki dis ki dat. But se pa rapò avèk jwèt la, nou pa vle vizaj nou parèt pou jwèt la toujou gen menm anplè li an. Ou konprann sa m di w la? So, nou tout ki la, nou se yon dal nèg ki, gen nèg ki lekòl toujou la, ki nan inivèsite, gen nèg k ap degaje yo, k ap brase nan stil pa yo. Ou konprann? So, nou vle fanatik yo konfye nou. Tout nèg ou wè la, tout 4 nèg, nou 4 sa ou wè la, kazye jidisyè nou, Nòmal, nòmal. Nou se nèg ki lekòl k ap fè bagay pozitif. Ou konprann sa m di w la? So, nou te vle fanatik yo konn sa. Nou degize se pa rapò avèk trip lan. Nou vle trip lan kenbe menm anplè li. Yo, anpil respè men. Anpil respè. Men kounye a mesye, ki lòt nèg nou gen? Ki lòt nèg nou gen pou la? Nou pa vle, gade, nou pa vle di l nan live lan, men. Tony, w ap konnen, cheri. Ou konnen w ap konnen, Tony. Fanatik yo te mande Bob Kayou, Bob Kayou an la. Bob Kayou gentan nan tiwa nou deja. Nou gentan pran Bob la. Bob la di nou konsa. Ou dal ti, men. Nou genlè konnen èske, kòman te di? Non, nou panse, nou panse ti ime kisa? Òdinè. Nou panse yon ti ime, avèk yon ti ime òdinè n ap pale la. Fann langèt nou, eskize m ekspresyon moun k ap tande. So ti mesye mwen m ap di nou anpil love, m ap di tout fanatik yo al follow paj Fankòl la kounya pou nou silvouplè. Anpil love, anpil respè cheri. Kenbe la pa lage, mwen menm sa m ap di nou, m avè nou. Nou gen sipò m, paske m pap bay manti mesye. Lè m ap tande tèt, ou konnen prèske chak jou m tande bagay sa menn. Kòmsi pou m ap gade mwen menm, m senp, entèlijan tankou m, pou nèg sa yo pran m yon prank konsa, m di yo, nèg sa yo, e, men, bon, towo a anba live la, rele l, nou wè l. Pa pran pòz nou pa vle l. Kiyès? Kiyès? Nèg Densol la. Sou menm, sou menm. Bon m rele l. Sou menm, mwen kiyès? Bon m rele l. Greg Pro. Yo guys, mwen m ap di nou anpil respè. Bon mizik, m tande mwen, m ap fon live sou sa aprè. Bon dancehall m tande maten an. M pa konn ki bò l fèt, kiyès ki fè l. Bon se yon broadcast li ye. Li move anpil. Bon, n ap pale sou sa aprè. So ti mesye, mwen m ap di nou anpil respè pou nou. Kenbe la. Mwen menm nou gen sipò m nan tout sa n ap fè. Pa bliye mayo m nan non, mayo a. Demen fò m pran l nan men nou. Yo, oh la. Tony, m te vle ajoute yon lòt grenn bagay. E nan mix lan, lè nou fè mix lan avèk bagay ou an, a trip paw la, kijan l rive sou ou? Yo, bagay sa papa, e kraze m ap kraze tout pwogram avè l wi menn. Yeah. Depi wè m lage l la, tout moun reponn, fò tande m tou Tony. Pale, pale, pale. Yo, yo bagay sa, bagay sa, bagay sa pa gen kaka ladan l. Wè fann kòl la, sa pa gen Alèz. Yo, anpil love man. Respè, kenbe la, bon travay. Fè sa n ap fè a trè byen. Jan n tande a, nèg yo oblije bare vizaj yo yon fason pou sa y ap fè a kapab genyen menm valè a. Imedyatman ke nèg yo parèt tèt yo, valè a ka, li, nou pa di l ap bese non, li ka bese. Men, nan moman la, m p ap bay manti, jan n kanpe a la a, fò n fè l li tonton. Mwen m te pran ladann, mwen ezite. Mesye, gen anpil moun k ap rele m, ki di m, yo, on nèg tankou w pou pran nan bagay sa, m di, mesye pa bliye. Men lè w tande tout chen mòde, tout chen mechan, gen chen ki pi mechan pase yon lòt. Mwen m di m bay nèg sa yo respè, m ba yo lege. Si nèg yo ka pran m, mwen m bay nèg sa yo lege, m di w. So, anpil respè, epi mesye bay kont TikTok nou menn. Kont TikTok nou an, e vrè kont TikTok lan pou moun yo ka al follow l avèk e lòt paj nou yo menn. Paske gen anpil fo, gen anpil fo kont. Yo Tony gon grenn bagay menn, banm Tony, gon grenn bagay ankò menn yo m wè anpil fwa menn jèn yo pa chèche like kreye yon bagay men yo plis dèyè lè yon moun fè yon bagay yo dèyè vòlè l, eskize m ekspresyon fanatik yo, ou konprann? Fanatik yo nou wè ke gen anpil fo paj phone call e vrè paj la nap tou wèl Tony ap. Se sou paj, se sou paj la ke nou se phone call, se phone underscore call 509. Underscore. Epi mwen menm, m toujou yo, sa se vrè paj la. M toujou ap di sa menn. Gen anpil, se kòmsi lè m di sa gen moun ki di w peyi a pa gen travay, peyi a pa gen dis, e pa vre menn. Ou kapab kreye menn. Se kreyativite. Gade yon bagay nou kreye. Use my, Use your brain, use my you. Gade yon bagay nou kreye la. Brother, m garanti w menn. Depi paj nou kòmanse Gen anpil moun k ap swiv li. Gen moun ki pral rele nou pou fè piblisite, ki pral peye nou. Paske paj nou gen anpil moun k ap swiv li. Nou gen anpil, nou gen anpil trafik, nou gen, e sa m ap di w lan, but anpil ti jèn men, nèg a just kanpe, li use yon telefòn pou l fè yon snap, yon TikTok, ou ka fè kòb avè l tou men, kòmsi fò w ka chita, pou w ka di kèt men, nèg phone call yo fè phone call, èske mwen menm m ka fè phone video, èske mwen menm m ka fè yon lòt bagay, èske w wè sa m ap di w lan? Bagay yo la. Bon m tou di l pou yo, bon m tou di l pou yo. Lavi pa fè kado, lavi pa fè kado, met grenn nan bouda w pou travay. Alèz! Yo, ti mesye, anpil respè pou nou, nou pi o o toujou. Yo. Ou pi o o. Ou pi brother. Yo, Tony. E, kòman? Manager Carl Henry, fò n ta pwofize, m pa konn si l anba live lan. M ap voye nimewo l la pou nou. Alèz. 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 Ou renmen travay la, ou vle sipòte nou, meyè fason ou ka fè sa se pataje videyo sa, like li, kòmante l, epi pa bliye klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.